sa, papa? Jan w wè l la e jan w tande l la. Mwen m pa t panse se ou k t ap vin la non. Papa, kisa w ap fè? Kisa w ap fè, papa, ki fè w nan prizon, papa? Sa desten w. Si sa trase nan chemen m, fò l rive m. M kite l rive m. Antouka, papa, m ap bat pou soti nan prizon, papa, pou nou retire tèt nou nan bagay sa nou ye a, papa. Ki jan nèg ye, man? Oh! Gen la, Wilson? Frè? Eh, kounye a w parèt? Dat m ap chache w la tou, men. M ap chache w anpil, men, banm pale, men. Bon, kounye a la baz la ye, monchè. Vin chita, vin chita pou pale. M pase la plizyè fwa, men, m pa wè w, men. Tout kote m konnen m ka jwenn yo, men, m pa wè w, men. Sa k ap fèt, men? Monchè, konnen bagay yo vin konplike nan men m la. Dat m di m ap tann ou la, men, ou pale avè m. Sa k pase? Bagay yo konplike, men. Bagay yo tèlman konplike, frè m. Di m sa k pase. Ou pa konnen men, m al kay a Somo men. M di misye, m pap ka marye ankò. Kòman sa? Ah, jan bagay yo ye la men. Ras, m te di w sa deja men. M gon pakèt, aprè ou fin voye m kot Raquel la men. Fason m wè fi a men, m pa wè rezon m pral fè jan de bagay sa yo men. M di a Somo m pap ka marye ankò bagay. Misye di m, li pat voye rele m. E ban m di w yon bagay Diran, wè ap byen pale w la patnè. Wè kijan l ye? Wè jan bagay la ye a la, si ke ou di ou pap marye, e jan m tande ap pale de Asomo la, se yon nèg ki tchak anpil la. Ou leve w pati, ou kite kay la, m ap chache w, m pa janm ka wè w. Papa, m jou fou nan lari papa, m ap mache m pa konn ki kote m prale non papa. Bagay la fè m mal, m pran wi, m pa mouri m pran wi. Eh John kòman l ye? Papa! Papa! Papa bagay la di papa kou a di m pa ka vale l papa. Papa m konnen l malad men ou sa k genyen e gason m ye si gon bagay fò di m. Papa lè lage w konnen papa. Men plis bagay ki enpòtan se pou mete yo nan prizon papa se pou mete yo nan prizon lè lage w konnen. De tèt nou men. E sa misye di m menm? E li pa konn doulè m, li ban m 2 M. Swa m antre legliz, swa m antre legliz la kouche, oubyen m antre legliz la kanpe. Nan 2 M misye, m ap pran mawon. E cho pou cho misye k ap cho. E m p ap ba w manti, m p ap marye. E m gen kote m ka ale pou m kouri, pou m jete misye. E vre? Mwen, ok, pa gen pwoblèm, ou ka di ke w ap jete, men m pa, non se vre. Men nan kondisyon sa, m tande asomo loko tchak la nan bout sa la, monchè, m pa avè w non. Brother, Mèt pa avèm. Dayè m konnen dosye sa ou pa dosye w. Dayè ou se yon nèg depi lontan ki pa tranpe non nan lòt bagay. Bon m di w bagay. Bon sèl sa m konnen m ap kite aso atè. M gen nèg ki ka met aso atè. Ok pa gen pwoblèm. Bon m di w bagay. Raquel, depi gen ginen, gen lese, gen Bondye nan fè la m pa ka ret la. M ap tounen vin wè w ankò papa m pral regle yon seri de bagay m te gen pou m regle. Ok, gade, pran swen John pou mwen tande, pran swen John. Gade m konnen li pa kò a pa twò bon. Pran swen John pou mwen. Ok vizit la fini wi cheri ou ka vin wèl nenpòt lè. Dakò kòmandan pran swen l pou mwen wi. Wi eskize wi. Dakò kòmandan. Ou pa konnen menn, tout sa kap fèt la la, ou pa gen lòt moun ki plis ladann non menn. Kòman sa? Se Dan avè Zavaria ki konple de tout bagay sa yo kap fèt la la, e pa. Kòman Dan nan? Kòman Dan nan? Ah monchè jan Dan zanmi m pou l ta fè m bagay sa menn. Se sa ba. Kòman Dan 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 nan? Talè, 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 talè. Konnen kisa, ou konn kisa kap pase m la? Ou pat la. E pa gen anyen kache nan bouk la la. Bon m yon ti esplikasyon, esplike m kòman dan nan. Anben ok, kòm se patnè pa m ou ye, m ap pale avè w. Pale avè m. Sa w genyen ou cho konsa? Enben baz, dan ou di m nan la, patnè pa w la. Sa vle di ke se yon plimen li te jere avè Zavaria. Se yon plimen li t ap ba li pou l te ka panse ke mennaj li ap t yon goumen. Konn sa m di w la? Dan, dan avèk Zavaria. Wi, dan. Dan. Dan menm. Dan zanmi pa w la baz. Oh, bonswa manbo. Bonswa. Kòman w ye? Ah, mwen byen wi. M pa wè w menm non. Ah, m te gon travay ki te mare pye mwen. Se sa k fè nou pa t wè. Ok. Okontrè, m vin remèsye w. Si e mwen menm ou menm baz. Mwen menm m ap ba w yon konsèy dami. Si e mwen menm ou menm la, yon sèl chwa m t ap fè. Se rejwenn madanm ou. Monchè, sa nou panse menn? E pou youn nan rezon menn, Asomoloko, Asomoloko pa ka, pa dwe rete ap viv. Dayè m pa bezwen konn sa misye ap regle. Men m gen nèg ki ka vide misye atè. M pa konn sa k sou li non, men m gen nèg k ap vide l atè klè. Bon, pa gen pwoblèm. Men, sa w di a la m pa gen pwoblèm avè l non. Men yon sèl bagay, mwen menm jou sa mwen menm, m pa ladann. De tout fason, de tout fason zanmi m, afè marye a, afè marye a ou pa bezwen mete l nan panse w, m p ap marye. Ok? Te m chache rejwenn madanm mwen menm, avèk m ap chache wè, m ap chache wè yon jeneral. Epi m met asomo atè. Enben pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè non zanmi m. Tout bagay sou kontwòl. Byen sur pou antèman an, tout bagay te byen pase. Epi, mwen te tou rive wè papa m tou. Maya, ok, ou te vin wè papa w? M t al wè papa m nan fason m wè papa m nan, fò n fè yon fason ke pou m retire papa m nan prizon. Ebyen, se fanm pou met sou ou, wi. Kounye a mò a gentan antere. Nan pa mete tristès mò a nan kò w la ankò non. Se papa w pou mete deyò la, wi, pou wè tout sa w ka fè. M ap fè sa. E si gon bagay pou regle, se fò w jwenn a papa w pou regle yon bagay. E si gon revanch k ap tire de frè w ki mouri an, fò papa w la. Oh! Afè pa m! Wi! Afè pa nou. A nèg la m trankil non men. Monchè, sa se sèvis yo wi men. Men. Nèg ou vrèman gen pwoblèm la. Sa w gen, di m sa w gen. Konn yo pral fè lajan avè m. M gon misyon pou ou. Gade bay lajan mwen bay. Te m fin alèz ansanm avè w. Te m fin alèz ansanm avè w. M sonje lòt mwa fwa kèk t ap vini ansanm avè nou an. Donn sa k al Pòtoprens lan. Zòt toujou wè misye te avè m, misye pa t janm zanmi m vre. Misye pran madanm ou? Misye, pito misye te pran madanm mwen pou sa misye al fè m nan men m. Misye al antann ansanm avèk yon ti vòlè, li ba l yon plimen. Ok, ti vòlè a fin ba l plimen an depi apre sa, mwen bon m di, misye se fè tripotay ban mwen de madanm mwen, nan sans pou m pa fye madanm mwen. Kolòn, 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 ban m di w. Bòs mwen, ou vle, a ou vle, monchè. Ou konn sa, ou konn sa k di a. An menm tan, m pa kwè w al di papa w ke John mouri non. Non, m pa di papa m sa. M pa di papa m. Okontrè, lè m parèt la, li mande m kòman John ye. M pa di l anyen, epi m te jis kontinye pale, men m pa di papa m sa. Paske si l konsa, ou konnen l p ap bon pou li, sitou kote l ye. Men m pa di l anyen, m pa pral anpire bagay la plis ke sa. E aprè sa, w pa pase lakay ou, kòman mesye a ye? Ki mesye? Sou la bòs mwen, se pou m te marye ansanm avè l. Finalman men, jan m jan m wè madanm mwen la, si m ap fè yon bagay konsa l ka di mwen. Konn sa k di nan dosye a la? Papa manzè pa negosye. Li ban m 2 èm. Mwen panse pa deja. Mari w byen mi avè nou pa nan kaka, nou pa gen tan pou marye menm. Dabò deja gen madanm ou. Yon sèl wap fè banm yon jou di nou misye banm 2 èm eksetera. Mari w. Okontrè, m tande l ta pral marye ansanm avèk pitit ton a Chomo a, tout bagay. Hey! Kòman marye? Wi. Ou te divòse? Li pral marye a. Bon sa. Hey! M tande l pral marye. Franchman, m konnen pwoblèm yo vin twòp pou mwen. M pa konn sa pou m manyen, sa pou m kite. E ki sa w panse fè nan sa? Ah, m pa panse fè anyen. Tout sa m panse fè se retire papa m kote l ye a. Diran m ap manyen bò diran. Kòm misye te di. Swa m mare oubyen m mouri. Devan m bezwen pou mete misye atè pou m ka ba l kèk kalòt menm. Frekan misye ye. Nou di w sa. Lè w wè misye gentan di w sa, a 49 mwa l te fini. Anben, bòs mwen sa n ap. A 49 mwa misye fini depi jodi a. M pral, m pral, n ap mache, n ap mache pou n al, pou n ka rankontre misye. Ann fè isi, isi n ka jwenn misye pi fasil. Kòb ou la? Tout kòb mwen, tout kòb mwen, tout kòb. M te egzekite yon bagay la pou w pa di m. Bòs mwen, tout kòb mwen, tout kòb mwen klè, tout kòb mwen klè. Wè sa, wè dosye sa, se yon dosye m fè li. Ou pa ka. Ou konn sa k fè m pi mal nan maryaj la? Bagay Diran marye a, m pa, bon m pa bay Diran regle anyen pou mwen. Sè ke pou wè tonton m ki se parenn maryaj la, Asomo ki te bon zanmi papa m, ki aksepte pitit li marye ansanm avèk pwòp mesye marye m ke m poko menm divòse, pitit tonton m ki se marenn maryaj la. Se yon bagay ki grav. Bon bagay, sa vle di ou kite maryaj la fèt? M pa gen lechwa non, kisa m fè? M oblije! Fanm tankou m p ap bay legen sa. Antouka, m pa gen, m pa ka gen papa m nan prizon, m gon frè m ki apèn tonbe l mouri san malad, epi. Non, sa son lòt bagay. M konprann ou ka papa w lan, li nan prizon vrèman vre fò w te ka jere sa. Men, ou marye avèk yon moun, ni l pa respekte vizaj ou ke l te antre legliz avè w, l te marye ansanm avè w, pou l al pral marye avèk yon lòt moun, Antouka. san okenn divòs, epi w dakò yon bagay konsa. Ou pa bezwen pè lavi, ou wè jan m konpòte m. Ok? Pi devan nou la, pi devan nou la, n ap pa kwaze ak misye menm. Ok, ou pa bezwen pè menm non, paske. Kote m pran paske. Janm fè kou ate nou menm. Marye frèm. De vòlè la m tire sou misye, m vin la m bay misye. Kèt mesye, mesye fè vre mesye. Sa vle di la m pral pèdi madanm mwen la wi. De tout fason, te m al lakay aswè, manman. Ka pale avè w. Sa va gade m. M ap manyen bòdi an, men apre, papa m, se li k nan prizon, m bezwen delage papa m pou m konn sa m ap fè. Ok, m konprann. Gon bagay ou di m la, m manke konprann. Pwòp tonton w ki parenn maryaj ou? Pitit tonton m se marenn maryaj la, tonton m se parenn. Hehe! Bagay sa di. Pwòp tonton pa w al parenn maryaj. M pa konn kijan m ap fè di papa m sa lè l delage. Paske papa m tèlman gen konfyans nan tonton m sa a, li pa wè si tonton m se yon ipokrit tonton m ye. Ebyen se la pou yo wè wi, moun nan konn ap fò la la. Mwen kòmanse dekouvri yon seri de bagay ke anfen. Moun nan konn, m pa bliye m te di w sa deja. M di w moun nan konn ap fò la la, konn alantou a la. Ou pa janm konnen. Epoutan moun nan la avè w, avèk ou, epi l ap fè w. Enben li lè pou nou konn kiyès k ap fè jan de bagay sa yo. Enben nou gentan konn kiyès wi, sof ke papa m sèlman k p ap kwè, men m konnen ke m ap jwenn jistis mwen ansanm avèk ni tonton m, ni Asomo, tout nèt, m gen pou m jwenn jistis mwen avèk tout nèt. Enben se fanm pou met nan fanm ou pou konn kisa. Alo komisè kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye a ou konnen. A ou konnen depi wap fè travay ou fè bon sèvis fò ou montre grad ou. Enben pa gen pwoblèm non. Enben ok nap pale. Sa mwen dwa fè la? Fò m al pran bolo anndan depo wi. Si m ka fè yon ti deba ansanm avè l, m ka konn yon seri de bagay. Ay. Wilson, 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 sa ki di an? M nan zen, m nan zen, m nan zen, m nan zen. Kanpe pou pale avè m non men, w ap di m nan zen, nan zen kisa? Chè, m pa ba w manti menn. Ou apre m fin pale avè w la, m al kay yon bòkò menn. Fò w wè m ni ak tout mouchwa m nan tèt mwen menn. Epi m al tcheke jeneral la m te di w la menn. Epi bòkò a ban m yon 3 grenn katouch m kenbe. M pote bay jeneral la menn. Rive sou amo, sou asomo bòs mwen. Enhen. Pale, pale m anvi tande sa w ap di a, ou rete yon sèl bagay, fò w pale pou m tande. Fè katouch sou asomo, katouch sou katouch. Ah bon. Asomo souke mouchwa li vire la li menn. M panse tchanpan mouri menn. Men fò w konnen kisa m te di w? Hein, kisa m te di w? Zanmi m, n ap gentan pale. Wè la, m pa gen chwa. M pral kay asomo, m ap tou fè misye marye. Bon, wè. M pa gen chwa, m pa gen chwa. Bon, e pito fè sa vre wi. Se misye fin fou nan menm nèt. Mesye Boyo? Boyo? Wi, Jackie! M ap bezwen w. Mache, mache. Avanse. Avanse, mesye Boyo. Ban m dòmi nan tèt. Mesye Boyo, asirez-vous. Ok, mesye Boyo. Mwen gen yon ti deba m pral fè. Ou pa pale. Gade gade sa k pase pou sa la isi a mesye? Gade yon tenten mesye! Bagay sa pou mwen kounye a pa ede! Gade yon Oh! E bagay sa mesye sa w ye la? Mesye Boyo, èske w a ban m yon ti enfòmasyon sou lanmò Kalib? Avan m Mesye Boyo! Avan m ap pale! Ki kisa w vle m reponn ou kòmandan? W ap ban m eksplikasyon de lanmò Kalidou. Se sa m vle. M pa menm konn moun yo rele Kalidou a. Kòman w fè pa konnen l? Kòmandan, ban m esplike w yon bagay. Fè w ti desann moral ou sou mwen. Ban m di w yon bagay, fò w tande m. Konbyen fwa yo di w yon vrè vodouyizan konn nan tiye moun? M se vodouyizan. Men m gen prèv lakay ou. Sa pa sifi, kòmandan. Sa pa sifi menm jwenn ti jenn bay la lakay. Kòmandan, m esplike w yon bagay. Ou wè mwen menm se vodouyizan. Depi se yon moun se vodouyizan li ye, li tonbe nan tchwe moun li pa vodouyizan ankò. E menm si yon moun te ka pwotestan, oubyen katolik, oubyen advantis, depi yo tchwe moun, yo pa gen, yo pa moun sa yo ankò. M pa nan chanpwèl, m pa nan MD w ap pale m de mò. Jan m fè konnen? Men mwen kwè rad m te jwenn anndan lakay ou a. Men mwen kwè pa gen pou pitit ou l t ap bon. Asonia, pa oze pè non, jodi a wè pa wè la maryaj ap fèt wi. Ah, m pa kwè. L ap fèt m di w. Tout jounen w nan bouk, y ap sal nou pou granmesi. Mwen m panse se yon bagay serye w te ka fè papa. Asonia, Asonia, mwen menm m ap pale avè w, mwen menm ki antanke granmoun. Ou ban m mouchwa, tout sa w fè ah, yon ti boul anba pye w tankou la ou pa ka leve, Asonia, ou pa janm kwè m? M pa kwè nan ou. Wouch, Asonia, jodi a la mwen menm, Asomo, ou konnen pa konsa m ye. Lè w ap pale de mwen nan bouk la, mwen ba pay. Poze mwen ba pay. Asonia, katrè, tapan. Ou pa kòmanse al prepare w, al benyen met bagay sou ou wi. Kèt, kote m ye la? M pa ka konprann. Nèt kòmandan se verite. Ou konn ap gade yon bagay epi l pa vrè. Kòman l fè pa vrè? W ap ban m manti boyo. Kesyon kòmandan. Ou pa gen kesyon pou w poze m. Se mwen ki ka poze w kesyon. M ap tande w. Men tande m kanmenm, tande m kanmenm. Pale m ap tande w. Pa gen anpil minit. Si yon moun mouri nan zòn nan kòmandan, yo vin pran rad yo lage anndan prizon an, sa k tchwe l kòmandan? Ou menm oubyen moun ki tchwe l la vin lage rad la? Rad la anndan prizon kiyès ki tchwe l? E ti gason m ki mouri anndan lakay ou a? Kòmandan Wolfram di w kon se yon vodouizan, pa konn tchwe moun. Sa se twòp atò. Anndan. Lè a fini. Pa nan rans. Leve. Vin oto a vin poze tou wi. Ou gen menm dòti kòmandan. Si. Fout. Map kite w tou minote anndan. Fè machwa pou m te ba yo jwenn nan. Moun mal. Pa ka di nou pa vle pran sant konsa. M gentan E nan mwen kwè nan ou papa. Dire ou pa vle pran sant mwen, pa kwè nan ou. Oh, bonswa mesye dam. Aswè. Gason, pi gason m nan. Ah, yon jou mwen bon kou kòk ou pa pran. Pa konn sa k ap pase. Sou sa, m te fin tèlman pa rete sou mwen. Enben, kisa w deside kounye a? Aso, m pa gen chwa, fò m marye. E vre? Pastè a genlè pa la. Pa la? Bon, m pa wè pastè. Monchè, sa k ap pase konsa? Jiran, chita tande. Pale a madanm lan. Pale a madanm ou, se mwen madanm paw. Jiran, m te gentan di w bagay nèt deja, Jiran. M al dèyè pastè. Ou konnen gon dans k ap fèt nan lakou a? Nan gran lakou. Letan, m al dèyè Devilòm. Parenn maryaj la. Fò m marye aswè. Devilòm parenn maryaj mwen. Devilòm gon bagay mwen fè mesye. Ah, Devilòm, Devilòm, Devilòm. Jiran. Al dèyè pastè nou aswè. M al dèyè pastè. Pale a madanm ou tande. Mwen menm. Ah! Fò n marye paske pa gen tan ankò. Dat sa m panse. Wap di fòm marye. Depi kilè nou pa pale? E si m di m pap marye ankò? Kòman w pap marye a? M ka di m pap marye. Ou ta renmen m mouri? Bon w fè m wont devan tout zanmi m, m gentan di tout zanmi m ke w di w pap marye ankò. Sa pat gen bagay pou w t al nan rakonte zanmi lan. Dayè m fin la m pa vin regle yon lòt bagay. Ou pat wè sa w te fè a? M pa konnen sa m te fè. M pa vin regle yon lòt bagay. Marye m vin marye. Kòm m wè w sou rans, mwen m se marye m vin marye. M pral chache jwenn zanmi w yo avèk zanmi pa m yo. M pral chache afè m pou m vin marye. Dayè bagay la tèlman choke kò m, m pa ka rete san m pa marye ansanm avè w. Dayè m pral dèyè, m pral dèyè tout zanmi m yo la. Kounye a la li dakò maryaj humm ou pa jwe li tap jwe kounye a m kòmanse kwè nan ou papa. Pastè. Oh ma soeur Kòman w ye? Bondye beni w. Kòman w ye ma soeur? Pastè, kòman w fè ipokrit konsa? Kòman kòman sa ma soeur? Pastè, kòman w fè trèt konsa? Kòman esplike m kòman sa? Pastè, ou pa konnen diran se mache marye m ye? An pou akoz de maryaj la? Banm di w. Devilòm! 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 Papa, sa w wè? On bèl vodou pou nan lakou a. Davis! Voye yo nan prizon. Davis, mwen bon sèvis Davis. Rakèl li menm. M te dwe revini, m pa konn sa wè. Depi ke Rakèl revini fò n kouri tchwe l wi asòman. Black boy! La pito pran ponya n. Tchup, on li sou vivan. Devilòm, devilòm, devilòm. Tande ma soeur, Bondye mete m fè yon travay ki nòb. Bondye. pa dakò lè moun ap. Pastè non Bondye nan bouch ou. W ap tande m. Bondye pa dakò kisa? Pou moun vin nan plas la, e si moun vin kote m. Ou son ipokrit, ou son trèt Li mande pou pou marye, li pa nan menm legliz avè m. M pa ka refize maryaj la. Pastè se bon zanmi papa m ye wi. Machin senatè depite k la. Kounye a la se bagay sa m te toujou di w pou moun sa w m te di w te mèt bay bon yo tout tèk gen nan peyi a nèt ban m lakou a. Bèl machin sa yo prezidan senatè ka deri la vodou sa la yo voye pou yo te bay la menm. Lakou anbeli a moun. Sa li. Depi lò vodou a bèl. Gade moun nou gen dèyè nou. Depi lò. Ou kote jan nèg y ap sonnen lòt bò a. Mezanmi. Gade wi. Si m pa granmoun, si w pa granmoun. Nou pèdi lakou a. Ay! Mezanmi. Se mwen se lo. Se mwen loko. Loko di raya. Se mwen loko. Loko di raya. Wa mwa wa le pa lwa. Loko di raya. Bon. Depi lò. Wi, m konn se zanmi bò yo m ye. Bon yo se zanmi danfans mwen. Men, m pa ka, m pa ka blaze labib. Mwen pa ka kont labib. Pastè, lè w gon zanmi pa gen sakrifis ki twò gran pou fè pou li. Ou son trèt, ou son ipokrit pastè. Ou bliye lè pou n al manje manje papa m yo lòt bò a pastè. Nouvèl bòt pwopriyete Vilòm. Ki nouvèl li ankò la son nouvèl? Bon yo lage? Ou pa bon Devilòm. Oh, ou ta renmen bon lage? Non, ou di nouvèl sa nan kò sa nan kò Devilòm, bon. Ou al trase pa, sa k genyen? Devilòm, bon son nèg. Nou mete la pou lè Jezi vini wi. Lè nou vle. Sa k pase menm? Ki nouvèl, ki nouvèl? Kè m cho. La maryaj, la maryaj, la maryaj, la maryaj. Maryaj la? Di an vini? Pa menm maryaj wi, wi Devilòm. Woy, m tou bon. Lè m te byen abiye m konsa sa n ap fè? Devilòm, bon ann pete kouri. Gade koman sè ap jwe mesye. Mesye pa pot levanjil la mesye. Hein? Mechan anpil wi. Mwen banm map koumanse fè drama la. Map marye moun yo. M pa dakò pou viv nan plas sa menm. Depi moun nan viv nan plas sa, fòk ou marye. Sè a di ou konnen. Ay. Gen vodou, vodou ap mandjangwel. Mandjangwe la wi, mandjangwe. Devilòm. Pase mwen fò fè rapid pou antre zonbi yo pou ta fè maryaj la. Banm ta rele. Se sa! Jiskaprezan m felisite nou, bon travay! Bon travay! Bon travay! Bon travay! Antoulèka, m antre nou. Depi vodou m la, zonbi m pa ka flannen tou. Pa al flannen! Pa al nan vodou! Ay jouk nou la, e konnen nou depi lè n te fin fè sa n fin fè a, n te dwe gentan antre deja. E deja! Ki bon n te ye? Bon. Se m ta pase nan vodou a. Sa vann may mwen? Pa gen pwoblèm. Bon travay, bon aso, m ap pase lakay pou m met djakout la la. Devilòm. Al nan maryaj la. Devilòm. Maryaj li ye Devilòm. Bonswa. Lakay ou m ta pral la wi. Enhen, sa k genyen? Oh, m t ap envite w nan maryaj, m pral marye. Ou menm wi? Wi. Ou fè koze. Maryaj a kiyès? Avèk Diran. Oh! Diran w di m wi? Wi. E pa Diran k marye avèk dam nan m konnen an? Yo divòse sa fè lontan. Ou bwav, ou pa pè. Poukisa pou m pè? Oh! M sezi wi. M ta renmen pou al nan maryaj la tande. Bon, m pa kache di w pitit mwen, m te ka ale vrèman vre wi, m t ap byen kontan sa w fè a, men m p ap kapab, ou konnen, koz m pèdi tifi m nan. M nan lapenn tout jounen, m pa gen kè kontan, ebyen m p ap ka ale. Bon, m panse w t ap fè yon ti parèt, ou pa t ap rete. Non, m p ap kapab, m p ap kapab, bagay la chaje tèt mwen. M t ap byen kontan pou w t al wè mwen Madiran. Mezanmi madanm hey! Madan Diron di m wi, ou bwav. Bon poukisa w di m bwav la? Men w bwav, ou pran fi a marye deja ou pran mesye sa. Men yo divòse. Ou genlè bliye kisa papa m ye nan bouk la. M kwè se pitit Asomo Loko. Ou genlè bliye. Yo pale m de Asomo vre wi. E m konn kiyès ki Asomo. Ebyen antouka, antouka, ebyen antouka, bòn chans. Men m pap ka ale, m byen kontan w envite m men m pap ka ale. Anben ok. W ap wè mesye a men mwen menm m pap ka ale. M byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. M pa rete non. Enben dakò cheri, n ap wè. Wi. Dakò. Yon sèl pitit m gen mesye ki disparèt konsa. Ou pa dòmi lannwit, ou pa dòmi lajounen, mayi mwen mòde w. Mwen Bondye. fè sa w ap di. Ebyen mwen poko prepare w pou al nan maryaj la. Ou ta gen kouraj pou gen kè pou kanpe devan m pou di m al nan maryaj? Pitit gason m wi k ap marye a. Mwen se Ou pa konn se mwen k parenn maryaj la? Mezanmi, m p ap kapab. Kòman w fè p ap kapab la? Epi tou menm nan, kote ti Dana yon maryaj? Ou konnen m prese pou maryaj. E sa ke m te di e Guerline m t ap bay marenn maryaj la, m mare kò m a timoun. Papa pou m t ap abiye. Se nou pou gen kè kontan sa, mwen m pa kapab. Ou pa pral nan maryaj la? Se nan vant m pa prale. Nan vant mwen te soti, se mwen ki santi doulè a. On sèl grenn pitit mwen. Piga lè m vin avèk on vye kola sot nan maryaj la pou bezwen bwè. M pa bezwen. Bon Bondye pa sot manje lakay mwen m pa ka manje l. M pa janm ka manje la non. On sèl Dayè ou wè se vodou a m ki t ap fouti mache la pou m te t al selebre maryaj la. Degaje nou, bon vwayaj. M p ap kapab mwen menm. M ka pèdi pitit mwen pi konsa. Men, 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 m ale wi. Mache. Bon vwayaj. Mache ou menm. Jodi a, mwen kontan pou m selebre maryaj sa. Nou konnen Bondye pa dakò lè moun ap viv nan blasfèm. Bondye pa dakò sa. Lè moun ap viv nan fònikasyon, nan adiltè, Bondye pa dakò sa. Se sa k fè jodi a m pran le swen pou m marye nou. Nou konnen maryaj se pa yon bagay ti jwèt timoun. Diran konn sa trè byen. Demwazèl, ou pral pran yon gran angajman la. Men avan ke mwen selebre maryaj la, M ap chante dabò pou legliz. Mò avèk Kris, mò volontè, je vis au ciel déjà sur cette terre, en adorant le retour, je garde pas jour en jour, jour après. La glwa, la glwa. N ap mete nou ajenou pou m kapab priye pou nou. Mete nou ajenou. Rapid non, rapid non. Silans. Se parenn yon maryaj se nenpòt bagay. Dieu 3 fwa sen. Pè a kite yo fè sa fè a. Nou gen 2 jèn sa yo. Pa gen pwoblèm gason. Ki pral viv an koup. Ki pral viv ansanm. N ap mande w tanpri papa avèk yo nan relasyon an. Pa kite demon, dyab. Vin pèsekite yo anndan kay sa. M konnen w se yon Dieu d'amour, m konnen w ap tande priyè m etanke pastè que je suis. Pastè ki fè m sa, pwòp tonton m, frè papa m aksepte maryaj pitit Asomoloko ansanm avèk Diran. Ou kwè se tonton m ki fè m sa? Tout moun yo te mèt aksepte m pa kwè se tonton m ki te ka fè m yon bagay konsa. Tonton pa m nan.